Hey! M poko janm sezi konsa. Sa nan Frans la? Humm! Tèt chaje. Bon nan kisa m pran la pou dat sa mezanmi? Eh! Pinga m pran moto non. Antouka, m ap tann toujou. Humm! Mwen fin ta wi mesye. Oh! Ki zen sa mezanmi? Bebe! Bebe wi cheri! Bebe papa! Bebe! M te sonje w anpil wi baby! Kòman sa va? An, bon, te m ba w yon flè bebe. Men flè yo. Sa k pase cheri la? Sa k pase? Ah bebe! Si m ba w yon flè, fò w ka pran, fò w ka konprann mwen cheri. Bebe, men flè m pote pou ou baby. Gade kòman fanm nan anfòm mesye! Ey, ou kwè Chifa konnen, an, ou kwè Chifa konnen. Ou pale twòp, ou pale twòp. Jan m kanpe. Dat m kanpe ap tann ou la, ou pa janm vini men. Ah cheri, babe, m pap ba w manti. Ou konnen, m te gon bagay m t ap pot pou ou. Sa l te ye la? Ah, enben cheri, m ap fè w sipriz la. Sa w te mande m nan, se li m pote l pou ou. E vre chouchou? Wi baby, wè. Men, baby, m ta renmen konnen si Fifa konnen w ap viv. Paske ou twò bèl. Ou twò bèl. Wi. Cheri, lè w ap vin la, pa met bon vye rad sou ou. Se pa ti bagay sa ou mete pou nèg pa wè si w bèl konsa, mezanmi. Epi gen vle di ke ou sipoze mete gwo vye rad sou ou pou moun, pou lòt gason pa wè si w anfòm konsa, oh oh. Men w mache tankou granmoun. E men ou gen santiman pou lòt nèg. Ou gen santiman pou lòt nèg. Degaje w di sa ban mwen m ale. Ah cheri, bon m pa ba w manti. Eh, fèmen zye w, zye w, fèmen zye w. M pral vide sipriz tan sou sa tankou se lapli. Fèmen zye w, fèmen zye w. Si w pa fèmen zye w, m p ap fout ou pyès sipriz. Zye w pou fèmen. Baby, ouvri zye w, ouvri lèzye. Veni bebe, wè, wè, wè bebe, wè, wè, wè cheri, wè, m te di w m t ap jere w. Wi baby, ok, wi. Ou kontan? Eben, kòman? Ou p ap fin rive lakay la? Non, m p ap gen tan. Ansanm avèk sè m nan, so m p ap gen tan. Pase m deyò lontan. M ap tann ou la lontan. Ah, ou p ap ka rive lakay la? Sorry, yon lòt jou. Non, m pa rekonèt sorry sa. Si ou di m sorry, mwen menm nan ki afè m te a sorry, e pa avè w m annafè. Ou vin di m. Kiyès ki sorry an? Epi w ap pale tankou yon bègwè. Nan kisa m pran la? M di w sorry, m ap wè demen si Dye vle oubyen lòt jou. Sa k pase gen yon legliz avan mwen. Oh oh, oh non baby, m pa t konnen m te annafè a sorry mwen, m pa t konnen m te annafè a sorry. Wi cheri, ann gentan ale babe, mwen ann gentan ale, ou p ap mize anpil, di sè w lan, di sè w lan tann ou. Cheri, sa w konprann mwen. Ann ale babe, mwen, cheri, on minit, on minit, on minit, m deja menm gen bann deja, on minit m ap pran, on minit m ap pran wi. Ay, m di w. Ou gen bagay pou di m? E men wi dwa di m lè m vin ale. Non, m di w sa. M pa t vle di sa nan telefòn nan. M gen règ mwen wi. Se sa m di. Ou gen règ ou cheri? Wi. Ah ok. Men bee, m gen yon opsyon ankò wi. Sa w panse? Bee, m pa t vle ba w, se kòb ameriken m te vle ba w. Bon, bon, fèmen zye w, m gon ti sipriz pou ou. Ou pa jan de moun ki ka wè sa vye ti kòb sa yo, se kòb vèt la k pou nan men w koulè pye bwa. Fè, ban m lòt la, fèmen zye w, m pral ba w yon ti sipriz. Wi, bee. Ou si ke w ap ban m yon sipriz? Bee, m pral ba w lòt sipriz, cheri. On fanm kon menm, a di ti kòb sa te ka fè yon bagay pou ou. Ou si? Bon m di w, bon m di w. Men. Bee, kanpe, m panse yon lòt jan ankò. Si w di m ou gen règ ou, pa pito m al, m tou al achte kotèks pou ou dèyè ale avè kòb la. E m pa achte yon gwo fon kotèks pou ou k ap dire nenpòt mwa. Se règ sa w genyen an se 2 mwa l ap fè. Ban m al de fon kotèks pou ou tande. Oh oh nan kisa?